Ou wè men. Men baryè a menm. Si w degaje w, ou vle antre, antre. Men kay la baz. Sa e kay la? Kay la sa. Mèsi frè m, mèsi. Malgre w fè m peye w de fwa baz, mèsi. Fò depanse papa pou konn bagay papa. Mèsi baz. Salut princesse. Bonsoir. Kòman Kòman? Sa w fè konn kay mwen? Nan lavi a pa gen anyen ki enposib non. Oh. Pa gen anyen ki enposib. Ou pa di mwen vin nan kay mwen? M te mèt fè 1 an, 2 zan. M te mèt fè 1 an, 2 zan fò m ta retwouve kay la. Ou konn sa? Kiyès ki montre kay mwen silvouplè? Ou ta renmen konn sa? Domaj. Bon, isi a gèlè gen yon toute. Domaj, m pap ka di w sa. M pap ka di w sa. Ou konprann? Ou fè m sezi anpil wi, ou te ka rete kay mwen. Nan lanmou, gen anpil sakrifis ki ka fèt. Lè w renmen yon moun, il sifi ke w fè sakrifis pou li. Demen pou w wè si w te ka gen lanvi pa w. Kòman semèn nan te ye pou ou? Ah, bon bagay nèt wi bòs. Bagay anfòm nèt wi bro, kòman sa te ye? Mwen konn pa t wè menm. Depi aprè polisye a t pa janm wè menm non men. Bon la, m te anfòm men tout bagay te trè byen. Ok. Men sa menm, kòman, kibò nou ta renmen ale ankò mesye? Ay, m ta anvi fè yon sòti ankò wi. Ah, plezi sa te move wi bòs la. Se yon gwo plezi, yon gwo jou l te ye pou nou tou papa. Bon. Jounen jodi a, mwen pran tout desizyon m pou m te rekonèt kay ou. So, malgre m t ap pran anpil tan pou m te reganye nimewo tou sa. So, m panse ke. Ou pale twòp paske ou tèlman fè m sezi m oblije ba w nimewo telefòn paske m vrèman etone. Ah, jodi a la ou chwazi ban m nimewo a? M ap ba ou l, ou fè m sezi. Pa gen pwoblèm. Mwen ki rete kay mwen. Ok, ban m ba w mete l pou mwen, silvouplè. Ok, met nimewo. Ou di kò konn kay mwen? Ou sezi. Panse m pa t ap konnen l. Mèsi anpil. Bon, m ba w nimewo a, m tounen di w mèsi anpil. Jis kote mwen te la? Nan lanmou pa gen anyen moun pa ka fè. M ale, m pa ka rete non. Lanmou gen sakrifis ladan l, dakò? Wè m ta pral soti, m soti an fanmi. Ou fè m rete. La belle Sassou. Dakò. N ap pale, m te kontan wè w wi. Dakò. A la prochaine. Dakò, dakò. Bye. Bonsoir, manmi. Premye jèn gason mwen fout sanwont konsa. Epi map tou di w konsa fout kite mouda Sendy an repo tande. Men manmi tande banm di w yon bagay men poukisa ou pa janm eseye vle tande mwen m pa konn poukisa men kisa m fè w. An pasan map tou di w konsa Sendy gen nèg li mwen chache yon lòt fanm fout mwen bal van fout mwen bal van pou l ekspire ou anmède dèyè tifi a twòp èske w tande sa m di w la epi demaske w de fanm nan. Syè men bagay la di mesye. Sa konn kay la vre mesye. Mwen menm renmen se vre. M tap bal nimewo a. Men m tap fè sakrifis tou. Pou m sezi anpil wi. Men si se ti bout tè sa mwen m pa kache ladann non. Pou jis kote m rete la pou t konn kay mwen. M sezi anpil. Oh, Marvely. Papa. Kisa w fè la? Ah, sa long istwa. Sa w gen? Ou kite w lakay ou, ou vin kanpe deyò nan lari a? Sa w gen? Sa k pase w? Ou kwè m te gen kèk bagay m t ap ranje dèyè a, m t al ranje yo. Men, m te gen sa m di nou depi lontan, depi kèk jou wi. M pa t ko janm di nou sa. Kisa menm? E gen yon ti nèg, m pa konn si se fèk vin rete bò isi a, m pa konnen l trè byen non. Li te mande m nimewo telefòn mwen. Men m pa t chwazi ba l nimewo telefòn paske m pa t sou bòn imè mwen lè l te mande m nimewo telefòn nan. M panse nou mouri frèt menn. Gon kote w rive m pa konn sa w gen nan pye men e lage w ap lage avè nou menn. Bon sa se sou gwòp wi menn. E pa se bèl wi. Bèl sosyete. Bon, ou konnen. Se kon Adeli ap kondwi. Fò n kondwi fò tou. Fò n rapid. Non men la pwochèn fwa m pap pran lanmò ankò menn. Vi a pa mande sou pye bwa menn. Pa gen vit nan machin, nou pa tout nan machin an menm tan. Mesye sa a, yo pa vann yo non. Aye nou gen pou n soti ankò, e ou m ap bay kondwi. Monchè, jodi a ou pa janm sou konn soti dyaspora Sendomeng, se pa bagay yo. Mesye, bon blag m te vle ban nou mesye. Defwa mesye m konn yon ti enbesil papa. Ou fouye yo, jan m konn di nèg. M ba nimewo a manke 2 chif. Pandan m ap sot deyò a konsa, lè m gade m wè moun nan kanpe sou tèt baryè a la konsa tankou moun nan ap tann, tankou se yon kay li te konn deja. Se fouye ba li, men fouye tèt li ankò baz. Ou menm wi, ou fouye menm kot ki sa pase menn, misye kontre avèm menn, lap mande si m pa konn kay sa sou baz. M di misye pa gen anyen kap pase nan zòn nan pou m pa konnen baz. Bon de, mwen m gen nan tèt mwen depi yon nèg gen yon pwoblèm depi l rive sou ou l pa ka ya baz. Solisyon baz. Ou konnen mèt al nan peyi l, m pa si m konn ki nèg ou ye nan bagay la. Men sa ka rive pase mesye, misye di m pou mennen l lakay sa sou baz. Mesye m kouwonnen peyi a misye menm. Mesye gon degre m rive mesye m di misye m bouke. M mache twòp avè l, kòb la fini. Misye pete kòkeny avè m, m di misye m pap deplase la san pa ban m kòb baz. Bon sou misye. Oh oh lè m gade kòb k ap tonbe baz. Ou menm. Misye ban m kòb apre sa m pase devan kay la avè l m di misye men kay la si w vle antre rantre m ale. M lage misye nan lari a baz. Jan m wè w la ou gen bagay nan menw wi. Bon kisa ou gen la, èske w gen pwoblèm kòb? Non men ou konnen men kòb la li menm ou pa ka manke l menm non baz. Men mesye, men mesye. Aye la ou te ka menm nèg la se gratis mwen ye. Sèvis se dwa tout moun. Jetson wi men nou pa konn kiyès ki Jetson men jodi a ou pa konn misye. Depanse anpil men m ap etidye pou sa papa. Pwofesyon nèg la fòl. Pwofesyon mesye m pa ka lage l pou granmesi men. Pou yon moun nan pa t menm gen kòb menm. Bon, oh, misye te genyen paske l te gen yon bous m wè l rale la baz. Li te genyen bous m te ka fin avè l jou a m t ap fin avè l. Èske w konnen pou li, si e pou li l te ye? Non, pou li te ye nan pòch li baz. Non, ka wè kèk kòb li ba yo. Kay fanm misye prale, misye te ka ban m tout menm. Bon, li bezwen gen fanm la monchè. Depi se dèyè fanm nèg la prale baz, ou ka retire grenn je li, retire li baz. Ou met nan pòch ou ale. Te pran tout nan menl monchè, pran tout. Met misye blanch. Non, menm gran pè nan menm. Menm pantalon an si w te ka desann sou misye menm. Che fòkè. Li t ap mache toutouni nan lari a, san rad. Li t ap oblije. Wi mesye, e jan m di nou, ki bò n ta renmen ale ankò mesye? Li t ap vrèman enpòtan wi si n ta fè yon lòt kote. Bon, kote ou mennen nou? N ap planifye mesye. Planifye. N ap lage l nan gwoup la ou konnen. N ap pale sa. Planifye sou gwoup la, epi jis pou nou kapab atann nou epi pou nou ka sòti paske plezi a te tèlman bèl m ta renmen nou pran yon plezi ankò konsa. Chè gen lòt fwa eben m ap byen a tout rad nèt men oswa m lage rad yo nan lari m kite yo. Kòman w ye? Mwen byen. Ou anfòm? Wi, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Alon. Non mwen pap rantre non. Poukisa? Men beb m pa wè mwen menm. Paske m pa vle pou manman w al fè chòk avèk mwen ankò. M pap rantre. Ann ale. Men fò w tande. Baby non! Ok. Nenpòt sa k fèt tou sou kont. Sèt, m pap rantre anndan koup lan non. Baby, poukisa w fè m sa? M pap rantre, m pap rantre paske, wè, m dakò m rantre la men m pap al anndan. Ok cheri, men gen chèz la, chita la. Pa gen pwoblèm. Mwen deja di w mèsi. De rien. Paske ou konn pou ki rezon? Paske ou konn kòman manmi w deja ye deja. M pa wè moun ki pral chita nan salon lakay li petèt epi lè w gade, lè l vin parèt, li ka fè eskandal. Paske deja Men se paske m reziye m tou, donk fòk m di w sa. pou ou m reziye m, m pa gen pwoblèm pou m pran risk pou m afwonte nenpòt bagay pou ou. Se sa ki koz mwen la. Men, sensèman, lè w te rele m ou di m pou m vin wè w la, m pa t ap vini. M pa t ap vini. Ou genlè renmen flè anpil wi. Wi. Merci beaucoup. Ou fè m timid baby. Bon m di w, m konnen ke manmi ap ba l pwoblèm vrèman men sa pa deranje m paske ou se sous enspirasyon m, ou se oksijèn mwen. Ok baby. So, m panse ke yon lè manmi ap asèpte paske manmi konnen m renmen w, li jis ap fè kapris. Donk, sè ke li pèsiste twòp sou sa, men sof ke e pa paske mwen menm tou m gen pasyans. M gen pasyans. M ap espere nenpòt lè li menm li vle a. Bagay, e, m garanti m ap fè l wont. Paske nan fason l pral wè m ap viv avèk ou, m swete ke pou Bondye ba nou opòtinite sèlman jis pou nou kontinye wout nou. Epi, m panse ke tout bagay ap nòmal. Ok baby. M kontan. M te tèlman anvi wè w. Oh wi. M te anvi wè w anpil tou. Ok. M te anvi wè w anpil tou. Wi. Ti flè sa, sa se. Ou genlè renmen ti flè la. Pandan m ap vini de fwa m kase l epi m di s on sipriz m t ap ba ou epi de fwa m te kase l wi. E vre. Li bèl menm jan avèk ou. Se sak fè m pranl wi, m wèl bèl. Ok baby. Men santiman mwen pa janm aksepte, sa wap fè? Kòman manmi pa janm aksepte a? M pa di w se kapris manmi ap fè? Ok. Ok. Sa m wè la? Manmi bon. Sa m wè la? Manmi bonswa. Fout tout deyò lakay. Fout tout deyò, fout. Si w pa ale, m ap rele bare vòlè a wi. Manmi, tande, banm fon ti pale avèk ou. M pa bezwen tande. Tankou ou menm, e nen chen ou gen? Ou sanwont wi jèn gason, premye jèn gason m wè ki sanwont konsa. Manmi, manmi silteplè. Sa se manmi sa se chwa mon Dieu. Tande manmi, men si m pat renmen Sòs, m pa kwè m tap pran gwo risk malgre wap fè malonèt. M pa bezwen tande pawòl wap di nou la jèn gason, m pa rekonèt ou. Ki moun ou ye? Kiyès ou ye? Mete w deyò nan Manmi rantre. Ranje w pa ou menm. Manmi rantre. Man silteplè. Mete w deyò. Anvan m rele anmwe pou ou nan vye bout kay mwen soti. Jèn gason sanwont. Nen chen ou genyen, pa janm fout met pye w lakou m nan ankò. Wi, mete w deyò la. Epi bliye nimewo kay sa. Di l li gen nèg li deja. Tande, li gen nèg li. Bliye nimewo l. Sanwont. Gade lè. Manmi, manmi pale w. Manmi, kòmsi se reyaksyon sa w ta ka gen menm anvè Zeze? Wi. Manmi sa Odyès fè w? Li pa fè m anyen men m pa konnen. M gentan chwazi nèg swa m te vin avè nèg wè m te vin avè la e li m vle pou li. E relasyon sa m vle andedan kay mwen an. Ou serye? E ti gason sa li sanwont twòp li pap met pye l andedan kay mwen an la ankò. Manmi jiskilè w ap respekte chwa pa m nan mwen menm? W ap gentan konnen. Manmi deside li pap asèpte Zeze vre. Ebyen swaf i sa oubyen l pa sa. Kon m pote yon gwòs bal l ap asèpte. Paske yo gen sa pou defo yo pap asèpte chwa kan yo pote yon gwòs bal l ap dakò. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, manmi Pouline. Antre non. Kòman aktivite yo ye menm? Kòman nou menm, kòman ye? Ok. Kòman w ye menm? Tout bagay anfòm? M ka chita? Wi, ou mèt chita. Ah, dakò. Kay pou ou. Ok. Kòman aktivite yo ye menm? Sa w regle? M konnen tout bagay anfòm gras a Dye. Ap fè bèl moun. Ah, pa gen bèl moun non, w konnen n ap rele sou kò a. Ok. Se sa ye. Sa vle di sa sante anfòm? Gras a Dye tout bagay anfòm depi w pa malad. E pou ou kòman sa ye? Tout bagay trè byen avèk Jezi. Dakò. Sendri? Non. M pale w. chita la pou m pale ansanm avè w. Bonswa. Men manmi, sa m pral di avè l, e pa kote moun nan vini. Chita la pou pale, m pa konn sa w pral di. Ou pa chita w pa pale de maten. So, m wè sa etranj paske se manmi ki zanmi w, se pa mwen ki zanmi w pou a chak fwa w vin la se mwen l ap rele vin pale avè w. Ah, donk se moun nan m vin ka pale konvèsasyon kon yon bagay ki grav. Ou pa fè yon konvèsasyon ou ak yon moun. Ok. Ou gen dan fè mal ou met men nan bouch? Non. M panse se dan fè mal ou gen paske m pa ka kwè pou yo di pale ak yon moun met men nan bouch se konn se ou ki gen dan fè mal. M pa gen dan fè mal non. M pa gen dan fè mal. Mèsi Senyè. Ok. M pral rele manmi m pou l ka vin pale avè w paske m pa twò santi m nan po m. Ah bon. Manmi gentan pale avè m deja, se ou menm li vle m pale avè m. Ok, kòman w ye? Mwen byen gras a Dye, e ou menm? Mwen anfòm gras a Dye. M panse ke m di w tout sa m te gen pou m di w. Kisa w anvi tande ankò? Si w fini. M pa konnen. Ou k ap di. Paske se manmi ki rele w pou vin pale avè m. Manmi ki rele w? Ok. Ki rele w. Kòm se mwen l anvi ki pale ansanm avè w, ou mèt ale, lè m ka pale ansanm avè w wa vini. Paske m pa ka pale pou kounya. Kisa w di? Mon Dieu, mwen pa ka pale, ale. Sa w di pale konsa, se yon stil malonèt li ye. M pa fè w malonèt, silteplè, rann mwen yon sèvis silvouplè, ale. Ou gen pwoblèm? Rien du tout, ale. Dakò. Fòk m ba manmi w lè m vini wa di m ale. Ok. Pa vin anmerde moun. Moun nan vin wè l, li rele Sendy. A lè Deze vini la, m pa kwè l resevwa l byen konsa non. Ou pa li sot fè ti nèg yon malonèt kounye a l ap vin rele m pou m pale ansanm avè l. Li byen pase m avè tout moun li an.